Ou di m te ka mete nan zòrèy ou, m di w. Men m pa mete zam nan zòrèy ou. Tande sa m di m te ka mete Se sa yo di, se sa m tande la ki la ansanm avè w, se sa yo di. Ou te ka tiye tout nèg yo dèyè a wi. Yo pale m de misye men. Pale m de nèg sa. Yo vini, mwen yo lòt bò a, y al achte yon pen, kounye a la m ap manyen nèg yo, nèg yo pran m, yo rale zam nan, yo mete bò kote m. Nèg yo mete zam. Yo di yo ka, yo ka tou tire m, men se nèg, epi m konnen se yon fo zam. Kounye a nèg yo ale, yo rete, yo te chaje. M di mesye, ase zam tout bon, nèg yo di m, ò zam nan gen papye, zam nan pa pa. An zam nan gen papye, zam nan gen papye. Konnen nèg la? Misye menm ki tire w la, misye sa, patnè sa ki tire w la. Misye ki te mete zam nan nan zòrèy ou an? E nèg ki mouri an sa l ye pou ou? Frè w, frè w. Depi yè zam nan ap mache pou ou. E ou menm kisa w di pa bò ye? Polis pa pran m ye nan imigrasyon l ap travay. E pa kòman rele sa, e pa tire m tire. Se pandan l ap pran, pandan frè m nan ap lòt frè m nan ap pran. Kounye a w mete nèg la nan chalè. Kounye a nan kisa w mete papa w la? Nan kisa w mete nèg la la? Epi y ap mande w èske w konnen nèg la ki tire nèg la, ou di w pa rekonèt li. Ou di w pa rekonèt nèg la ki tire. Hein? Bravo. Bravo mesye. Bravo. E ou menm nèg la k mouri a sa ye pou ou? Nèg la ki tire nèg la se frè w? Se pa de frè nou ye? Ok. Se 3 nèg, se 2 nèg sa yo ki ap mache ak zam nan. Men sa ki pi gran li ka lage zam nan wo nèg ou gen lespri nèg. Epi misye di pa konnen nèg yo ki tire zam nan. Misye di pa konnen non. Misye son fran mandi. Son mandi w ye. Misye di pa konnen. Ah monchè. Misye di pa konnen. Misye di pa mandi. Wi, vagabon. Kounye a nan kisa w mete papa w la? Mezanmi, banm wè. Rete pran pè. Ou fè videyo a? Mwen fè w voye mwen.